Medam, mesye, la fami, ou sou Koze Lakay Info. Nou salye chak grenn moun k ap swiv nou, se yon privilèj. E ou menm ki vizite platfòm sa pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abòne, pataje. Paske Koze Lakay Info, nou se le cœur de l'actualité. Ebyen, kisa enfòmasyon jodi 30 septanm 2024 la? Ebyen, ansyen senatè Guy Philippe fwape gouvènman plat avèk anpil aktè politik ki te pwouve ke yo nan opozisyon k ap batay kont Ariel Henry e kont gouvènman aktyèl la, e poutan yo gen yon plan dèyè tèt yo, yo gen ti pati politik, ebyen, k ap manje lajan, ebyen, advèsè. Donk, jodi a la, ansyen senatè Guy Philippe anonse ke li pral moute yon selil militè e li deja kontakte plizyè polisye, plizyè, ebyen, sòlda ki deja ba l apwobasyon, ebyen, pou patisipe nan selil militè ke Guy Philippe gen pou l moute, ebyen, jodi, disi 17 oktòb la, li di li menm, se pa yon fo pwomès ke l fè popilasyon, men li di l bezwen akonpanyeman nou, ebyen, 17 oktòb k ap vini la, k ap dat lanmò, ebyen, Desalin, Jean Jacques Dessalines, e nou konnen k ap gon, ebyen, gen plizyè pati politik ki anonse manifestasyon 7 oktòb, e genyen tou, se 17 oktòb ki previ l nan dat, ebyen, lanmò Jean Jacques Dessalines. Donk, nou ka di, ansyen senatè Guy Philippe di li menm, li pa pral fè batay avèk nèg ki te fè l dè pwomès ke menm pou tèt yo, yo pa t ka rann pwomès sa yo alevidans. Donk, jodi a la, se yon batay Guy Philippe ansanm ak popilasyon, ansanm avèk dè aktè, pou nou pa di dè polisye konsekan, dè militè konsekan ki deja, ebyen, bay apwobasyon avèk ansyen senatè Guy Philippe pou yo patisipe nan selil militè ke Guy Philippe ap monte a. Misye di, tout silans li, silans li pa fèt inikman pou li menm li pran repo, men inikman pou l chache estrateji pou l retire popilasyon anba, ebyen, men Nasyonzini. Donk, nou ka di, medam e mesye, daprè sa jounal Miami Herald, ebyen, rapòte nan kad dosye fòs miltinasyonal la, ebyen, nan dat ki te 29 septanm 2024 la, ebyen, plan Etazini se genyen pou l te transfòme fòs miltinasyonal la an fòs Nasyonzini, ebyen, plan sa sanse tonbe a lo, paske Lachin ak Larisi di, ebyen, yo kanpe an kwa kont desizyon sa, yo di yo t ap vote kont, ebyen, yo vote kont anndan Loni, yo pa dwe adopte, ebyen, desizyon sa ke Nasyonzini ta dwe pran, ebyen, pou, ebyen, chanje fòs miltinasyonal la an fòs Nasyonzini ke nou konnen tout fon yo kounye a, se Nasyonzini ki pral distribye yo e Etazini tou pral gen tout sa li ka fè sa l vle nan peyi a e deja li te deja ka fè l. Donk, se yon siyati ki pral pwouve ke nou apatyen a Etazini, kèlkeswa sa nou ta fè a, kèlkeswa ebyen eksè ke nou ta fè a, nou fè eksè a inikman pou Nasyonzini. Donk, se sa ke ebyen Etazini ap eseye fè. Donk, nou ka di se Larisi avèk Lachin ki kanpe an kwa. Ebyen, yo di li lè li tan pou gon chwa, se popilasyon an ki fè l, oke. Si gon chwa, si gon devwa, si gon pwopozisyon ke nou dwe fè avèk popilasyon an, fè l a popilasyon olye de aktè politik ki san konsekan, ki pa previ anyen k bon pou peyi Dayiti, omwen pou pòch yo. Donk, se sa ke Larisi avèk Lachin di, se si gon vòt ki pou fèt, se popilasyon an inikman ki pou deside sa ki an favè yo. Donk, se afè ke Guy Philippe li menm, anpil moun p ap janm sispann kanpe avè l, paske desizyon sa yo, se dè aktè politik ki panse a pòch yo sèlman, olye de byennèt popilasyon. Donk, jodi a la nou ka di, nou rive nan yon faz ke se pèdi elimine, e elimine a tou, se pèdi ale nèt. Donk, li lè te tan nou menm pou nou kanpe e pou nou batay a fòs e pou nou batay avèk detèminasyon, tèt ansanm. Se sa ke ansyen senatè Guy Philippe deklare. Donk, nou ka di, medam e mesye, peyi a la li menm li franchi yon liy avèk dosye konsèy prezidansyèl la, se yon liy ki endetèminab e se yon liy tou katastwofik pase bilan, ebyen, fò, bilan, ebyen, nèg prezidansyèl yo, ebyen, se yon bilan, ebyen, koripsyon li ye pase dè yon mwa aprè ke konsèy la fin enstale, yo tou plonje nan skandal koripsyon an, donk, jiska dat ki poko ka rezoud. Donk, nou ka di, si gen yon bilan ki pou fèt, li chita inikman sou skandal koripsyon. Donk, se afè plizyè pati politik ki rete anonim avèk plizyè lòt peyi mande pou yo redui, pou yo kraze konsèy prezidansyèl la, pou yo kite inikman Edgar Leblanc Fils ak Garry Conille. Jan ke lòt k ap vini yo p ap janm fè erè sa ankò. Fòk gon egzanp ki trase sou ti machann peyi sa yo, ti vòlè sa yo, ti tchoul sa yo. Bon, egzanp lan pou l trase, sa mande yon Leta ki fò, e la, nou nan yon demagoji total ou santi diskòdans. Pa bliye n ap pale la de konsèy prezidansyèl la, la nou ladan l, ki genyen ladan li jodi a, anpil pwoblèm avè eskandal BNC a, koripsyon, e k ap mennen nou 7 oktòb. 7 oktòb se pral dat pou ke ta gen yon nouvo prezidan nan kad prezidans tounant lan. Ki mennen nou la, èske Edgar Leblanc ap rete nan tèt konsèy la? Èske l ap kontinye? Pour la plupart des autres conseillers, yo klè, yo gen pozisyon pa yo sou kesyon sa a. E batay ant konsèy prezidansyèl la e la primati, li vizib sou sa k sot pase la nan l'ONU. Paske ou wè demagoji k sot pase ant konsèy prezidansyèl la e la primati. Jodi a, lè pouvwa a rive nan nivo sa a, senatè Guy Philippe, lè pouvwa a rive nan nivo sa a, batay primati, batay konsèy prezidansyèl, e sitiyasyon an an degrengolad, ou panse n ka gen espwa? Ki kote n ka rive menm nan sitiyasyon ke n ye? Kote sa ka mennen nou? Paske la, bagay la, kòmsi ou vle konprann gon eksplozyon ki ka fèt nan mitan pèp la e nan mitan moun sa yo ki swadizan di y ap dirije peyi a. Ban m ba w Telfort, gen espwa. Gen anpil espwa, gen gwo espwa. E m kwè nan peyi a, m kwè nan avni an. Ban nou espwa. Se vre bagay yo lèd, bagay yo rèd. Men ann antann nou, ki diferans ou panse l ap ye lè Edgar Leblanc prezidan oubyen Smith Augustin ranplase l? Tout nèg yo se menm yo ye, pa bay tèt nou manti, tout nèg yo se menm. Gwo skandal koripsyon ki souke bagay sa yo. 3 nèg ke nèg BMC oubyen m bliye bank nan akize yo. Nan tout peyi serye, nèg sa yo t ap rale kò yo pou pèmèt lajistis fè travay yo wi. Èske w janm tande Edgar Leblanc pale sou bagay sa a oubyen pran yon desizyon apa de apiye menm nèg sa yo o prezonpsyon d'inosans? Yo pa di yo pa ka inosan non, men bagay la tèlman rive nan yon stad fòk yo te rale kò yo, bay peyi a chans, bay lajistis chans pou l fè travay li. Men yo p ap fè l. Donk pa panse gen yon diferans ki si Edgar Leblanc prezidan, oubyen Smith Augustin, oubyen Gérald Gilles, oubyen yon lòt. Tout se menm, tout gen menm mèt, tout se menm patwon an ki mete yo, yo pa vin travay pou Ayiti, yo vin travay pou patwon yo. Donk mwen di w gen espwa paske m konnen. Alò se la, bon, maten an se yon dyalòg n ap fè, ou di n gen espwa kounye a la, nan deblozay sa k gen la. Wi gen espwa. Ou wè mouvman revolisyon ki kòmanse an desanm ane pase a, ki rive kote l rive a la. Ou pa wè, kòman w panse ke Ariel Henry pa rantre nan peyi a? Se pa paske nèg ap tire k fè Ariel pa rantre nan peyi a non. Se pa paske sèlman pèp la te mobilize. Se blan an k wè l pèdi, li pa gen okenn kote, li rive nan yon enpas, li pa ka al okenn kote ak Ariel Henry. Yo fè Repiblik Dominikèn pa aksepte l. Yon bagay ki t ap fasil, Ariel Henry t ap debake Sendomeng, yo t ap pran yon elikoptè militè dominiken, yo t ap lage l lakay l oubyen nan biwo l. Bon. Se blan an ki retire Ariel Henry jisteman paske l bezwen rekipere mouvman an. Li pa vle mouvman revolisyon an, mouvman pèp la rive kote pou l rive. E yo ede l, les traîtres de l'intérieur ede l, yo rive kote yo rive a, yo enpoze sa. Men polisye serye yo, militè serye yo pran responsablite yo devan peyi yo k ap depafini. Nou pa ka ap pale de Desalin, ap pale de Acte de l'indépendance epi pou n ap sal yon peyi konsa. Pou n ap kraze yon peyi konsa, pou n ap kite menm dominiken bezwen vin la sou teritwa nou. Pandan ke nou gen ti Jamayik ki la, ti Bahamas k ap ban n lòd, ti pil ti bagay sa yo k ap ban n lòd. Tout tan. Li lè pou Ayisyen, mwen yè reprann eskanp figi l, sispann chita lakay nou e fè bèl analiz, epi nou pa janm fè anyen. Se 12 komin sèlman ki te kanpe. Genyen prezidan konsèy tranzisyon an Edgar Leblanc Fils, misye ki kase tèt retounen nan peyi an, dimanch ki se 29 septanm 2024 lan. E Edgar Leblanc Fils ki te resevwa gen PM Garry Conille, minis zafè etranjè peyi Dayiti an Dominique Dupuy, e te gen 2 lòt konseye ki te akonpaye PM nan, e yo t al resevwa Edgar nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture ki li menm twouve l nan zòn Mayi Gate, zòn ayewopò. Ebyen, pandan ke PM nan e prezidan konsèy la retounen, Edgar Leblanc Fils, Misye ki pale ak laprès nan salon diplomatik ayewopò lan, misye di anpil koze, misye prezante yon bilan pozitif e patisipasyon Ayiti nan 79 vyèm asanble jeneral Nasyon Zini an. Misye pale pou di ke ann di lendi k ap 30 septanm nan, Konsèy Sekirite Nasyon Zini an, yo pral reyini, yo pral diskite pou konnen e ki stati yo pral bay misyon miltinasyonal soutyen sekirite ak e avèk ki la. Sa vle di ke jan ke Edgar te fè demand lan, èske yo pral transfòme misyon sa a an yon misyon doperasyon lapè e de soutyen pou m ta di byen yon misyon onuzyèn ke n pral vini avèk detay e ki di bò kote Edgar Leblanc Fils. Edgar Leblanc Fils, misye mande avèk bandi yo depoze zam. Se kòm kwa m ta di ke misye repran pawòl e PM Garry Conille pou l di ke avèk bandi yo, depoze zam, rekonèt otorite de leta. Men jodi an la, jan ke nou wè ke nèg yo ap touye moun, jan ke lanmò 100 jou alèz san pwoblèm ap egzekite moun pou l di se bandi menm jan avè l l ap touye, èske nou wè nèg sa yo sou depoze zam? Nou pral gade sa yo. E Désir gen peyi Gine ki pwomèt pou ta bay plis ke yon santèn, ann di sòlda nan kad misyon sa pou vin ede Ayiti batay kont kesyon ensekirite. Anpil moun di bravo avèk mesye SWAT yo, yo wè k ap fè yon travay serye nan Gresye, men moun yo mande mesye SWAT yo pou yo pridan nan jan y ap fè travay lan, paske kriminèl notwa sa yo, asasen sa yo, nèg sa yo san fwa ni lwa e nèg yo sansib a la gachèt, yo mande pou ke sèvis anjen lou anndan lapolis lan, ke li mete l akonpaye de polisye yo, enben lè ke y al mennen operasyon pou yo kapab debleye yon ansanm de espas Désir Venens. Blaise Peterson, daprè yon rapò Biwo Dwa Moun nan Nasyonzini, HCDH, e yon rapò ke yo mete deyò jounen vandredi ki sot pase a, yo di se plis pase 3600 moun ki pèdi lavi yo e anba vyolans gang ame yo andedan peyi a, e yo fè kwè gen anviwon 6000 moun ki abandone kay yo nan 6 premye mwa pou ane 2024 la. Yo fè mansyon de yon afè de 1280 moun yo fè kwè ki blese nan kad vyolans gang ak zam yo andedan peyi a. Pami blese sa yo, genyen 295 fanm ak 63 timoun, anviwon 13 moun mouri chak jou nan peyi Dayiti. Jiska dat, gen anviwon 100 moun ki mouri nan vyolans yo prèske chak mwa oubyen chak semèn andedan peyi Dayiti. Se sa ke responsab yo atravè òganizasyon sa a e ki ap defann dwa moun oubyen biwo e dwa Nasyonzini, HCDH, ki pote ansanm rapò sa yo, Blaise Peterson, ki moutre ke sitiyasyon ki gen anndan peyi an, li lamantab anpil e l ap vin pi difisil prèske chak jou. Pou pi piti 60 palmantè ameriken mande Prezidan Joe Biden ak administrasyon l lan pou yo pran tout dispozisyon pou stope trafik zam ilegal k ap rantre nan peyi Dayiti, selon palmantè yo. Pifò zam sa yo soti nan peyi Lèzetazini pou rantre ann Ayiti e ki koze ansanm de pwoblèm ki gen andedan peyi an ki lye ak kesyon ensekirite a, Blaise Peterson. Premye minis Doktè Garry Conille rann yon vizit avèk aspiran polisye yo nan 34 ryèm pwomosyon e Polis Nasyonal Dayiti a nan Akademi Polis la sou wout Frè Blaise Peterson. Chèf gouvènman an te pwofite ankouraje aspiran yo e pou l mande yo pou yo pran fòmasyon trè o serye paske popilasyon an konte sou yo, popilasyon an ap ret tann yo pou vin ba yo sèvis paske popilasyon an nan nesesite. Premye minis la te bay asirans sipò gouvènman an bò kote pwochen polisye sila yo ki si toutfwa ki pral genyen pou fè respekte lalwa nan kad batay anti-gang ke yo pral genyen pou mennen nan la Repiblik Blaise Peterson paske de jou an jou ou kab remake ke sitiyasyon an li prèske ap vin pi difisil tankou te di l Blaise Peterson ebyen genyen peyi Dafrik ki kontinye ap anbake nan kesyon deplwaman misyon miltinasyonal la nan peyi Dayiti. Genyen le ka de Gine ki di ke yo pare pou ta deplwaye 600 polisye andedan peyi Dayiti nan sa ki gen pou wè avèk misyon miltinasyonal la Blaise Peterson. E se pa yo sèlman, gen dotre peyi Dafrik ki antann pou yo kontinye rejwenn misyon an. Kounye a, kisa ke nou dwe di tèt nou? Kisa ki pèmèt yo ki enterese avèk misyon sa a prèske, se prèske chak semèn ou tande yon kantite ok nan peyi Dafrik yo k ap di ke yo anvi vin patisipe nan kad misyon an. Èske pa gen yon bagay ki kache dèyè l? Kisa l ye? Si gen yon bagay ki kache, kiyès k ap mennen l? Kiyès k ap kondwi l? A ki fen ke l pral rive, si sa ta ka rive? Èske se vrè opsyon an pou rezoud pwoblèm ensekirite a? Èske se nan kontinye deplwaye twoup oubyen se aranje n pou n ekipe lapolis? Paske, jan w sot di l Blaise, ou kab remake, ou wè mesye swat oubyen les unités de combat andedan lapolis, nèg yo kapab, yo kab goumen. Kounye a yo bezwen lebra, yo bezwen mwayen. Sèvis anjen lou ki nan pnh la, ki nan lame a, èske l tout tan nan tout operasyon yo? Èske l ka nan tout operasyon yo an menm tan? Paske n tande Premye minis Doktè Garry Conille kòm chèf CSPN, premye dè polisye, li di w ke y ap eseye donk wè kijan yo kab fè l an toubiyon pou yo nan plizyè espas alafwa. Men pa bliye ke bandi yo y ap itilize de estrateji pou anpeche ke polisye, pou anpeche lame a, pou anpeche MSS an, Misyon Miltinasyonal Sipò ak Soutyen pou Lapolis lan, rive nan perimèt yo. Yo moute de barikad, de gwo miray. Sa vle di, fòk ou genyen de anjen lou ki pou kraze yo. Paske avèk kout mato ke nou wè polisye sa yo ap fè? Bandi yo ap deja dezangaje, y ap kite espas la. Menm ke w ta fin kraze, ou p ap rive jwenn yo. Se kòmsi se dè operasyon e lave men siye atè. Non men tou, men tou Dezi, li ekspoze lavi polisye yo tou. Paske pa bliye mèt la, ou pa ka kòmsi se avèk kout mas tankou nèg k ap travay latè, k ap fouye fondasyon. Li pa lojik, li pa ditou lojik Désir. Paske pa bliye menm jan ke polisye yo gen 2 gwo zam lou nan men yo, enben bandi yo gen 2 gwo zam nan men yo tou, ke ki ka tire a distans. E yon polisye, m ap gade m ap gade polisye yo, mesye swat yo, k ap vide kout mas atè. Nèg a bouke wi. Nèg a bouke paske gentan mete twòp enèji nan voye kout mas. Ou la, yon nèg konsa bòdè, e ou panse l ap gen menm enèji pou l kenbe zam nan pou l tire avèk bandi yo? Donk e sa fè n ap di ke, e pou mwen menm imaj lan, E se vre l moutre ke detèminasyon e volonte e polisye yo genyen, men li pa pwofesyonèl paske moun k ap poze kesyon, y ap di en en swat e kòm otorite yo di yo gon sèvis anjen lou anndan lapolis lan, ke yo pèmèt ke sèvis anjen lou sa li operasyonèl e li akonpaye pou ede ke yo rezoud pwoblèm nan oubyen debleye yon ansanm de espas ke bandi yo sèvi kòm kach kache libe ou di mwens ke ki mete de difikilte ki anpeche ke polisye yo avanse avèk operasyon yo. Imaj la bèl yon bò, men imaj la yon ti jan deranje anpil moun tou. M ap dakò avè w, imaj la te dwe fèt pou montre otorite ki andedan peyi a, pou moutre kominote entènasyonal la, espesyalman Lèzetazini, ki di ke l deja, e pa plis pase 300 milyon e ke l di l deja bay nan kad misyon sa ki andedan peyi a pou materyèl vini. Ansanm de materyèl sa yo, Èske yo te fè bidjè pou kesyon anjen lou? Paske èske yo pa t konnen ansanm defi sa yo ki t ap ret tann? Si w gen 300 konbyen milyon e plis yon 160 milyon ke w anonse ankò ki pral fè 460 milyon, èske lapolis la pa bezwen ansanm de ekipman sa yo? Èske lapolis la li pratikman rezève sou zam ak minisyon tou senpleman? Èske lapolis la li rezève de resevwa blende tou senpleman? Èske blende a li kab vole mi? Èske blende a li kab vole ansanm barikad yo? Èske yo pa bezwen de mwayen pou yo kapab dispèse e travèse barikad yo rive nan espas yo? Mwen menm, m ap ret tann, kòm nou tande Lèzetazini, atravè anbasad yo nan peyi Dayiti, yo deklare ke yo bay lapolis la zam, yo bay dwòn, yo bay minisyon, yo bay blende. N ap ret tann ke sa yo, yo rive a lèv ki ka pèmèt ke yo repran kontwòl peyi a, Blaise Peterson, paske jiskisi, pa gen youn nan otorite yo ki vrèman gen kontwòl peyi Dayiti nan men yo, se bandi k ap kontwole. Le kad depatman de Latibonit, jodi an se bandi ki fè sa yo vle ak sa yo pito. Depatman de Lwès, se bandi ki fè sa yo vle ak sa yo pito. Sepandan, menm gouvènman sa a ki la a, y ap pale eleksyon. Yo monte yon konsèy elektoral pwovizwa. Le premye minis chèf di gouvèneman, li pale, li di ke se 53 pousan vòt yo antre lè 2 depatman ki okipe pa bandi, Latibonit e Lwès. Kisa k ap fèt pou pèmèt omwen ke yo rekipere elektora sa a? Oubyen w ap kite yon ti pousyè, nenpòt moun k ap vin la a, e yo aranje yo vin prezidan, yo vin senatè, yo vin depite, avèk nenpòt ti pousyè vòt ke yo gen pa rapò avèk sitiyasyon ki gen. Jodi a fòk gon bagay ki rive fèt nan sitiyasyon ki ka pèmèt ke lapè ak sekirite retounen nan peyi Dayiti e l enpòtan pou yo fè sa. Retou prezidan an, Edgar Leblanc Fils, li deja pèmèt anpil moun ap pran de pozisyon, tankou ansyen depite Bossé, ki di ke kòm li wè tout kòmantè moun aksepte avèk diskou ke prezidan an te pote sou tribin Nasyonzini, pou kounye a li menm, l ap ret tann 7 fevriye k ap vin la. Se 7 oktòb. 7 oktòb. E pa chanjman, e pa presyon pasasyon bay tounant lan? Trè byen, pou prezidans tounant lan. Li di l ap ret tann 7 oktòb pou prezidans tounant lan pou l wè kisa k pral rive fèt aprè diskou ke Edgar sot fè. Sa vle di, ou kab remake, aprè diskou Edgar a, li, Edgar pratikman jwenn yon atansyon bò kote divès sektè, bò kote divès lidè de pati politik ki wè ke Edgar li sanble moutre ke li gen matirite pou l ta dirije tranzisyon an jis pou l òganize eleksyon Blaise Peterson. Èske sa a, li pa pral mete mesye yo nan eskonbrit? Paske pa bliye se yo pale de yon akò politik ke yo gen antre yo, ke yo ta dwe respekte Blaise Peterson. Men an menm tan tou Désir, nou pa ka, moun yo pa ka chita sou yon diskou sèlman epi pou y ap fè tout deba sa yo tou paske jodi an la, Diskou a se youn, men nou bezwen nou bezwen rezilta. Kòm Edgar Leblanc Fils pale de sa ke m ka pèmèt moun yo tande l. Men e si se sou sa n ap gade, bagay la konn twò fasil paske Ayisyen an kwè nan moun k ap pote bèl pawòl pou yo. Nou kwè nan sa anpil e nou renmen sa wi. E Désir Venès, lese m di nou ke tou, e selon menm Edgar Leblanc, alò selon minis komès ak endistri peyi Dayiti an, mesye James Monazard, misye fè konnen ke gen yon ansanm envestisè etranje. Yon ansanm de antreprenè etranje, yon ansanm de biznismann etranje, Yo di yo pare, tande byen mezanmi, yo di yo pare pou yo vin envesti nan diferan domèn pou yon sòm de 2 milya dola ameriken an Ayiti. Ayiti la, yon ansanm de biznisman etranje, yo di yo pare, yo di yo prè pou ke yo kapab vin envesti nan diferan domèn an Ayiti pou kapab kreye djòb, kreye anplwa, kreye tout bagay sa yo, men k ap evalye a yon montan de 2 milya dola ameriken selon minis komès ak endistri an, mesye James Monazard. Jodi a m toujou di l ke byen ke sa Ayiti ap konnen la a, kominote entènasyonal la pa bezwen Ayiti gen sekirite. Fò m di nou sa. Li pa bezwen Ayiti gen sekirite. Paske rezon l senp. Lè Ayisyen al yon kote nan yon peyi etranje, li vin tounen yon bon mendèv kalifye. Yon bon mendèv ki pa chè, ki ka travay, ki konn travay, ki renmen travay. Ou konprann? Sa vle di, lè sa a, y ap fè sistèm deksplwatasyon an. Men, si lakay vin bon, gen sekirite, ap gen de gwo envestisman k ap fèt anndan peyi an, mwen toujou di sa isit lan. Mwen ak Désir Venès, w ap jwenn anpil Ayisyen ap kite kote yo envesti, yo ye an, yo rezide an, y ap antre ann Ayiti. Alò, jodi a, lè w pral di m, imilyasyon, kalamite, mizè, soufrans, Ayisyen, anpil Ayisyen ap pran Sendomeng la. E si Ayiti te bon, gen travay, gen tout bagay, an ou pa panse ke anpil Ayisyen t ap antre Ayiti? Anpil Ayisyen ta pran byen yo genyen Sendomeng, an kòmsi kesyon lajan, y al, yo antre nan peyi, y al envesti nan peyi yo. Premyèman, Leta pa t ap ka, gade, pa t ap gen imigrasyon t ap lage dèyè yo, pa gen chen yo t ap lage dèyè yo, pa t ap gen de pwopo malsen yo t ap di yo, paske yo nan peyi yo, yo t ap peye taks, yo t ap fè tout sa Leta mande pou yo fè, sa vle di, yo pa t ap gen okenn pwoblèm pou yo viv anndan peyi yo. Dayè, m toujou di sa. E menm evanjelis Telor, regrete memwa toujou di sa. Ou pap janm ka mete yon zwazo viv nan lanmè. Ou pap janm ka pran yon pwason viv nan kaj e yon zwazo. Sa vle di ke youn nan meyè kote yon moun ta dwe alèz se lè l lakay li. Enben, Ayisyen an k ap pase mizè jodi a Sendomeng, Ayisyen k ap pase mizè anpil lòt kote atravè lemond, mwen sèten ke jodi an, enben, yo te kapab, si Ayiti te bon, ta rantre Ayiti. Paske mwen gade rezo, mwen gade entènèt lan. Mwen gen anpil Ayisyen ki te Brezil, ki te Chili. E gen ki t ap fè, gen ki te gentan ap envesti, ap fè de gwo avansman ekonomik. Men yo vann sa yo genyen pou yo kapab rantre Ozetazini. Yo vann sa yo genyen wi, pou yo rantre Ozetazini. Pou yo vin latè pwomiz, pa vre? E konsa yo rele. Pou yo vin sou paradi sou tè lan. E menm moun sa yo ki ap temwanye ke yo vann, yo t ap byen pase, yo t ap byen viv, yo t ap byen vire Chili, Chili, e Brezil sa li ye a. Ebyen lè yo vin Etazini, sa yo te panse an, sa yo te ap fè yo kwè an, yo wè e pa sa ke l ye. Ebyen moun sa ki te vann sa l genyen Chili, sa l te genyen Brezil, sa l te genyen lòt kote ankò, ou konnen ke si lakay te bon, lè l te vann yo, li t ap tounen lakay l al envesti? Li t ap tounen lakay li al envesti. E l t ap santi l pi konfòtab, li t ap santi l pi alèz paske se lakay li l t ap envesti. E l t ap ede tou, li t ap ede Leta nan kreye anplwa, nan kreye dyòb. Paske yon nèg ki kreye yon biznis, admeton ke li kreye yon ti mini makèt, li kreye yon ti mini makèt, li ka bay omwen yon senkantèn moun travay. Mesye, se 50 moun retire nan chomaj wi. Se 50 move zafè l retire wi, pa egzanp. Paske jèn gason, jèn fanm sa yo, pa m konn sa ta pral devni. Alò, imajine w ke ou ta gen omwen yon senkantèn, yon santèn antreprenè, kèlkeswa antreprenè nasyono e entènasyono, gen sekirite, leta ba yo garanti pou pwoteje biznis yo, yo gen asirans pou biznis yo, si ke ta gon bagay ki pase, leta ankadre yo, enben, yon santèn oubyen yon desantèn antreprenè ap envesti an Ayiti, ap fè de makèt, ap fè restoran, ap fè de magazen, ap fè de seri de gwo boutik, ap fè lekòl, ap fè yon ansanm de bagay, ap fè lopital. An, ou pa panse ke, Ayiti, m pa di mwen m t ap gentan jwi lòt Ayiti an, men nan 20 tan, 25 an, 30 an, nou t ap gen yon lòt Ayiti wi. Gen wout, en, gen wout, gen enèji, Leta prezan, pa gen bann bagay, bann vagabon, vagabon k ap di voye ale, aba entèl, viv entèl, sesi sela se lòt bò, nèg k ap ame jenn gason anndan geto a. Lè yon nèg ta pral pote zam bay jenn gason anndan geto an, ou konn sa yo t ap di? Ey, m p ap pran zam nan paske m ap travay. Yo mete de lekòl pwofesyonèl. E lè jèn nan fin aprann sa l ap aprann nan, swa pwofesyonèl oubyen inivèsite, li deja gen yon antrepriz, li deja gen yon enstitisyon k ap rete tann li pou l al fè staj, e lè l fin fè staj, si l kalifye, yo kenbe l. Se t ap pi bèl peyi n t ap genyen wi. Jodi an la, atravè pwogram pou limanitè Biden nan, jodi an la, atravè kòmsi yon ansanm de pwogram ki gen la, k ap fè sèvo peyi a kite Ayiti. Depi sou Jovenel Moïse, wi Désir m sonje bagay sa. Jovenel potko mouri, m kwè ke l t al rankontre swa dyaspora ayisyen, swa, m pa konn m kwè se Lafrans si m pa twonpe m. Lè l te di ke selon done ke l genyen, 83 pousan sèvo peyi Dayiti a pa an Ayiti non. 83 pousan wi. 83 pousan sèvo entèlektyèl peyi an, yo pa viv an Ayiti. On peyi mezanmi ke sou 100 pousan ou gen 83 pousan sèvo ou, elit entèlektyèl ou an ki pa viv nan peyi sa. Kisa ou pral atann de peyi sa? Enben se nòmal. Jodi a e sa k ap. 17 pousan k rete, 17 pousan k rete ki nan tout prekarite, nan tout mizè, nan tout presyon. Enben se sa ki ba, k ap ba nou sa n gen la yo wi, anndan Vilaj de Dye. Izo kòm jèn gason, byen pòtan ki te gen dwa pa konnen e te gen dwa yon pwofesyonèl nan vil, men jodi a l kenbe zam. E lè w gade Izo, nèg ki petèt nan ventèn li, li gade, l ap dirije tout yon popilasyon nan yon zòn. Wè! L ap dirije tout yon popilasyon nan yon zòn, paske Leta pa prezan. Pa gen anyen prezan nan peyi sa. Izo e tout peyi a Izo ap dirije la. Bon wi, Izo pase Izo se pi gwo bandi, e pi gwo mafya peyi a. E Izo ki distribye zam, Izo ki gen kontak pou l achte zam, Izo k ap fè dwòg antre. Se Izo k ap dirije peyi a. Paske jiska prezan ou wè Leta pa ka kontre li. Konfrè nou yo nan AyiboPost prezante imaj kote Izo ap konstwi waf. Waf, hein. Jiska prezan leta pa ka fè anyen kont waf sa non Blaise-Peterson. Kisa kap rantre sou waf la pa gen pèsonn konnen non. Se Izo k chèf peyi a. Ala tout lòt yo vin aprèl. Se pou yo aranje yo pou yo detwone Izo, pou yo retire Izo sou twòn li an. Lè sa a kounye a nap di ke otorite leta ap retabli ki pèmèt ke n gen sekirite anndan peyi a. Men se tris lè n di sa men son verite. Son verite paske otorite ki pase yo ak sa k vin la yo. Ou poko janm wè ke nèg yo gen vrè volonte non Blaise Peterson. Lè ou pale de envestisè ki ta dwe rantre anndan peyi a. Ayiti se yon tè ki vyèj wi Blaise. An tèm denvestisman ekonomik. Egzat, egzat. Se kèk grenn nèg kap achte revann wi ki gen an Ayiti. Egzat, egzat. Pa gen envestisè non anndan peyi a. Nèg la vini, li achte, li revann, li fè 10 kòb sou goud, paske se menm nèg ki di w li se gwosis lan, se li menm ki detayan. Egzat. Pa gen envestisman. Envestisman yo pa tounen pou ale, pou ede rezoud pwoblèm sosyal ki genyen andedan peyi a. Paske ke pwoblèm sosyal la ki pote sitiyasyon ensekirite ke nou genyen an, nou kab rezoud li. Egzat. Li bezwen pou n kreye travay, pou n kreye djòb. Nou pa ka antann pou n gon peyi, nou tou senpleman chita ap pretann ke se leta ki ap bay djòb. Konbyen moun leta ka bay djòb? Hein? Lè n konnen ke n gon leta ki pa fyab, on leta ki pa kòrèk, on leta ki chaje koripsyon, ki baze sou baz koripsyon tou senpleman. Epi n ap pretann se leta ki pou bay 12 milyon abitan travay. Ke envestisè yo vini, men kounye a, kisa k pral kreye kondisyon pou yo vini? Èske m pral vin envesti dè e dè milya pandan m konnen m k ap annik vini, m fè poz pyè lan epi m ka pèdi lavi m? Èske l pral enpòtan pou m vini? Èske otorite yo pral voye yon sinyal pou pèmèt ke envestisè yo jwenn chans pou yo vini? Paske Laurent Salvador Lamothe te pase n nan betiz. Li te di Haiti open for business epi se te nan manti ke yo te ye. Se te zam ke yo t ap distribye. Se te vòlè yo t ap vòlè. Se te kraze yo t ap kraze peyi a. M panse nou gen tan, nou gen chans an 2024. Nivo yo avanse. Nou konkeri lòt konpreyansyon. Nou gade kijan peyi fonksyone. Nou gade responsablite chèf deta pran. Nou gade responsablite ke pèp ap pran lòt kote. Nou menm nou se pèp, nou se modèl pou yo, nou dwe kontinye modèl pou yo. Blaise, li absid anpil lè pou te senbòl degzanp vè la libète, pou fè respekte dwa moun, pou gade la Repiblik Dominikèn ki pataje menm il avè w, ap maltrete konpatriyòt ou, ap pran yo tankou bèt, lè w ap gade Lèzetazini ki ap lanse konpatriyòt.